Super, nan videyo ki sot pase la nou sot wè kisa piblisite an ye e kijan platfòm Facebook lan gen dwa mete des enfòmasyon a dispozisyon pou ka kreye pi bon piblisite ki gen pou ka atire kliyan nan biznis ou, nan boutik ou an, ok? Donk la nou pral wè pa egzanp pou ka kreye tip de piblisite sa yo, pou ka plizoumwen itilize platfòm nan, gen de zouti ou oblije gen. E pami zouti sa yo, w ap bezwen genyen yon pwofil Facebook. Yon pwofil Facebook, m panse ke si w se yon itilizatè Facebook, se ke w deja gen yon pwofil Facebook ki se yon pwofil piblik ki pèmèt ke w wè kisa k ap pase nan rezo moun ke ou konekte ansanm avè yo sou le tit de zanmi, oubyen de paj ke w like, oubyen de gwoup ke ou se manm yo. Èske se sa m di w lan? Donk, yon pwofil Facebook sipè enpòtan paske se pwen de depa de tout lòt bagay ke w pral kreye anndan platfòm nan pou ka, m te ka di, fè biznis ansanm avèk platfòm nan e kreye piblisite sou li. Dezyèm bagay w ap bezwen ki sipè, sipè, sipè enpòtan, se yon kont Business Manager. Li pote non li, li rele Business Manager paske se yon, m te ka di yon entèfas, yon espas ki pèmèt ke w kreye, jere, m te ka di biznis ou, e an lokirans, piblisite ke w ap fè pou boutik ou oubyen pou biznis ou, ok? Twazyèm bagay ke w ap bezwen, w ap bezwen gon kont piblisite. Alò, gon gran diferans ant Business Manager e kont piblisite paske Business Manager la se li k jere tout biznis yo. E kont piblisite a, e nou pral wè sa, ou gen dwa gen plizyè kont piblisite, ou gen dwa gen de kont piblisite pou diferan aktivite. E jeneralman, e se sa Facebook, m te ka di, konseye tout moun k ap fè biznis fè. Sa vle di pou chak aktivite oubyen pou chak boutik ou gon kont, m te ka di, de piblisite pou ki pèmèt ou gen de trè bòn enfòmasyon sou kòman y ap fonksyone. Katriyèm bagay ke w dwe genyen se yon paj, paske se gras a paj Facebook lan ke w pral fè piblisite. Ou pa ka fè piblisite san yon paj Facebook, paske ou pa ka itilize pwofil pèsonèl ou pou fè piblisite ansanm avè l, d'où la rezon li enpòtan pou fè yon paj pou ka fè piblisite, e paj lan jeneralman li lye avèk aktivite ke w ap fè a. E m te ka di katriyèm bagay, ou pito senkyèm bagay e dènye bagay ke w ap bezwen, se yon metòd pou analize piblisite w yo. Yon metòd pou analize piblisite w yo, sètadi twouve yon mwayen nan analiz ke w pral fè de piblisite ke w ap kreye, konnen èske piblisite a pwofitab, èske piblisite a, m te ka di, vo lapenn pou kite l woule, oubyen pou fèmen li. Èske sa m di w lan, oubyen pou fèmen li, etenn li, cancel li, tout sa w vle. Men li enpòtan pou gen de done, anfèt, pou gen yon metòd ki pèmèt ou analize done ke piblisite yo ap voye ba ou, pou w ka pran de bòn desizyon pou aktivite w lan e pou biznis ou. Paske si yon piblisite w ap depanse twòp kòb pandan ke w pa gen moun k ap achte nan boutik lan, sa pa vo lapenn ke w gade piblisite sa a, m te ka di, ouvè an gwo. Èske sa m di w lan? Donk, pou w ka pran jan de desizyon sa yo, ebyen, jwenn yon bon metòd pou analize piblisite yo, sipè enpòtan, e Facebook, jisteman, kreye yon zouti pou pèmèt ou fè sa. Donk, nan pwochèn videyo a, nou pral wè kòman pou kreye yon kont Business Manager Facebook, e mwen di w n ap fè sa kounye a.